Nan ranp lan, y ap sot nan ranp. Kounye a lè nou rive Kafou Zaboka, yo bloke, vòlè valiz moun, vòlè lajan moun. Te gon machin maryaj pa m, yo pran lajan mesye yo, pran telefòn yo, pran zam ki te nan machin nan. Epi yo pran kle machin nan, te gon mesye ki te gon moto dèyè machin nan, yo pran kle machin nan, yo pran moto a. Non. Kounye a lapolis t ap tire avèk nèg pèch la wi. Ya, Bishop, bagay la sanse plis dejenere la nan zòn Pestel, Kafou Zaboka, nan rantre Pestel. Nèg yo bloke rèd rèd la, mwen kenbe machin, sezi machin, sezi zam, sezi yon seri de bagay, sezi lajan moun, donk bagay la sanse konplike la Kafou Zaboka. Sa se yon zanmi ki rele m, yon oditè ki rele m, ki di m, yon fan mwen ki rele m, yon fan ki rele m ki di m sa, bon, anfen. Daprè yon sous e nou ka fè konfyans lan radyo, alò, e ki kominike ak radyo televizyon, radyo televizyonè pou fè konnen lan minit n ap pale jodi vandredi ki 6 fevriye 2026, dezyèm mwa lan ane 2026, anben, bra mare lan kafou Zaboka kòmkwa gen anpil tire ant lapolis ak on pakèt jèn gason. E lè yo pale de kafou Zaboka, n ap pale nan antre Pestel, e gen gwo dezòd e piyay, pran motosiklèt moun, e pran tout sa moun genyen. E konsa bagay yo ye lan Pestel. E lan sitiyasyon sa, èske e revolisyon an ki kòmanse jodi 6 fevriye lan aswa e pou 6 fevriye pou antre lan 7 fevriye, èske kijan depatman Grandans e l ap ye? Èske se farinay la e poko lapli a oswa e se kòmansman? Nou pa konnen, men kote n ap pale la, kòmkwa genyen e gwo echanj kout zam e dezòd ant e jèn gason nan kafou Zaboka ak lapolis Pestel. Non, m t ap sot travay nan ranp lan. M t ap sot travay nan ranp. Kounye a lè nou rive kafou Zaboka, yo bloke, vòlè valiz moun, vòlè lajan moun. Te gon machin maryaj pa m, yo pran lajan mesye yo, pran telefòn yo, pran zam ki te nan machin nan. Epi yo pran kle machin nan, te gon mesye ki te gon moto dèyè machin nan, yo pran kle machin nan, yo pran moto a. Non. Kounye a lapolis t ap tire avèk nèg pèch la wi. Ya, Bishop, bagay la sanse plis dejenere la nan zòn Pestel, Kafou Zaboka, nan rantre Pestel. Nèg yo bloke rèd rèd la, mwen kenbe machin, sezi machin, sezi zam, sezi yon seri de bagay, sezi lajan moun, donk bagay la sanse konplike la Kafou Zaboka. Sa se yon zanmi ki rele m, yon oditè ki rele m, ki di m, yon fan mwen ki rele m, yon fan ki rele m ki di m sa, bon, anfen. E konsa bagay la ye lan Kafou Zaboka, e jan w tande a, men èske se revolisyon an ki estad ki kòmanse la lan Pestel? Fòk nou di w, e lan istwa nou konnen genyen gen anpil Pestel e depatman Grandans lan toujou fè koze e Larigo, ou konnen e gen anpil e lè w ap gade Grandans, Sansari, Daniel Fiyole, donk e konsa. Èske demen si Dye vle ap gen yon bagay lan e revolisyon an daprè e èske gon bagay k ap fèt? Men daprè yon lòt sous ankò, mwen jwenn, alò, radyo televizyonè, sanble e gen anpil leve kanpe. Men m te pale ak yon moun depatman Grandans ki li di e bagay yo vrèman chofe. Men pa lontan ou te tande senatè Guy Philippe t ap pale kòmkwa ke genyen yon bato ki vin lan lanmè Pistèl, e daprè senatè Guy Philippe, li di bato sa se kòmkwa se sèvis entèlijans e l di l genyen 2 sòlda ayisyen, li di bato yo e li menm menm yo vini panike kòmkwa pou l pa soti e kounye a li pa ka pase lan avyon, li pa ka pase pa lanmè, li pa ka pase pa atè, kòmkwa e sa senatè Guy Philippe di. Men, yè swa, nou, daprè sa yo di, gen yon avyon ki soti fè aksidan tonbe lan zòn Bonbon. E avyon an tonbe lan zòn Bonbon, yo di avyon an te pote 2 pasaje. Donk, nou konnen semèn ki sot pase a te gen yon avyon ki te tonbe lan depatman Sid, lan Okay, men yè ki jedi 5 fevriye a, yè swa, gen yon avyon ki tonbe lan zòn Bonbon. Donk, petèt plis enfòmasyon de avyon an, e trè byento, pliske nou pale ak yon jounalis lan Grandans, Jeremi, li fè konnen gen yon delegasyon jounalis ki ale, men kote avyon an tonbe a, li di, e sou mòn tonbe lon falèz, e konsa bagay la ye. Men li di m, alò, moun ki di m sa, alò, ki di radyo televizyonè sa, se pòtpawòl sendika jounalis depatman Grandans ki di nou sa. Donk, kote m ap pale avè w la, nou ap tann plis done, plis enfòmasyon. A nenpòt moman, nou ka pote l pou ou menm lan radyo televizyonè. Men, e sa nou ka di w pou kote n ap pale avèk ou la, e gen gwo dezòd lan Kafou Zaboka ant lapolis ak yon seri de moun, e ant lapolis Pestèl ak yon pakèt moun nan popilasyon an lan Kafou Zaboka. Non, m t ap sot travay nan ranp lan. M t ap sot travay nan ranp. Kounye a lè nou rive Kafou Zaboka, yo bloke, vòlè valiz moun, vòlè lajan moun. Te gon machin paryaj pa m, yo pran lajan mesye, yo pran telefòn, yo pran zam ki te nan machin nan. Epi yo pran kle machin nan, te gon mesye ki te gon moto dèyè machin nan, yo pran kle machin nan, yo pran moto a. Non. Kounye a lapolis t ap tire avèk nèg Pestel. Ya Bishop, bagay la sanse plis dejenere la nan zòn Pestel Kafou Zaboka, nan rantre Pestel, nèg yo bloke rèd rèd la, mwen kenbe machin, sezi machin, sezi zam, sezi yon seri de bagay, sezi lajan moun, donk bagay la sanse konplike la Kafou Zaboka. Sa se yon zanmi ki rele m, yon oditè ki rele m, ki di m, men yon fan mwen ki rele m, yon fan ki rele m ki di m sa, bon, anfen. Jan w tande a, e konsa bagay yo lan Kafou Zaboka e genyen e anpil moun k ap temwaye kòmkwa yo vòlò valiz yo, yo vòlò lajan yo e gen moun ki vòlò motosiklèt e gwo panik, gwo kout zam k ap tire ant e de moun nan popilasyon ak lapolis Pestèl. E la e konsa bagay la ye jodi vandredi ki 6 fevriye 2026 la. Èske e revolisyon an ki kòmanse? Nou pa konnen kisa bagay la ye. N ap pran yon ti poz rapid, n ap tounen. Bienvenue sur Radio Télévisionnaire. N'oubliez pas de partager et de vous abonner à la chaîne YouTube pour toujours avoir des bonnes nouvelles. Welcome to Radio Télévisionnaire. Don't forget to share and subscribe to the YouTube channel to always get good news. Bienvenue sur Radio Télévisionnaire. Pa bliye pataje ak abone sou chanèl YouTube la pou toujou jwenn bon nouvèl. Welcome to Radio Télévisionnaire, your source for inspiration and connection. We're here to share stories that uplift and empower our community. Nous sommes en direct presque chaque jour pour vous apporter tout ce qui se passe en Haïti et à l'étranger. N'oubliez pas de partager, commenter et nous suivre. Nou gen anpil bèl emisyon ak ribrik chak jou, tankou Vision Info, Koze Peyi, Koze sou lalwa, elatriye. Radio Télévisionnaire se vwa pèp la, vizyon lavi a, n ap tann nouvo asenn. Stay tuned. Bienvenue sur Radio Télévisionnaire. N'oubliez pas de partager et de vous abonner à la chaîne YouTube pour toujours avoir des bonnes nouvelles. Welcome to Radio Télévisionnaire. Don't forget to share and subscribe to the YouTube channel to always get good news. Bienvenue sur Radio Télévision. Ki bloke wout la, ki di. A wi, alò se moun patizan Guy yo, daprè enfòmasyon ke nou jwenn, nou ka fè konfyans, se patizan Guy yo ki bloke wout la, ki di yo p ap fè 7 fevriye avèk CPT sa k gen la a, avèk magouyè sa yo. Yo bloke, yo di anwo pa monte, anba pa desann. Donk, daprè enfòmasyon ke nou rekeyi, ta sanble gen yon machin paryaj pa ki t ap travèse, ki t ap tante travèse. Donk, yo sezi machin nan, yo kwaze machin nan nan lari an. Epi, il semblerait que yo te gen zam nan machin nan, te gen yon zam nan machin nan, m pa ko konnen. Otomatikman, machin sa yo, yo pa janm pa gen zam ladan pou yo sekirize yo, enstitisyon an, byen si. E yo fè moun konnen yo ta pran zam nan tou. E daprè lòt sous ke nou konfime ankò, te gen yon moto dèyè machin, yo pran kle a, yo pran moto a. Lòt bagay ankò, e lapolis gen lè vin entèvni. Kote lapolis vin entèvni, gen lè gen echanj tir antre lapolis e mesye yo. Donk se sa bagay la ye. Donk jiskaprezan nou rete ann atant. N ap swiv, n ap tann dènye enfòmasyon pou sware sila. Non, m t ap sot travay nan ranp lan. M t ap sot travay nan ranp. Kounye a lè nou rive Kafou Zaboka, yo bloke, vòlè valiz moun, vòlè lajan moun. Te gon machin paryaj pa m, yo pran lajan mesye yo, pran telefòn yo, pran zam ki te nan machin nan. Epi, yo pran machin nan, te gon mesye ki te gon moto. dèyè machin nan, yo pran kle machin nan, yo pran moto a. Non. Kounye a lapolis t ap tire avèk nèg Pestel. Ya Bishop, bagay la sanse plis dejenere la nan zòn Pestel Kafou Zaboka, nan rantre Pestel, nèg yo bloke rèd rèd la, mwen kenbe machin, sezi machin, sezi zam, sezi yon seri de bagay, sezi lajan mwen, donk bagay la sanse konplike la Kafou Zaboka. Sa se yon zanmi ki rele m, yon oditè ki rele m, ki di m, men yon fan mwen ki rele m, yon fan ki rele m ki di m sa, bon, anfen. Ah wi, alò se moun patizan Guy yo, daprè enfòmasyon ke nou jwenn nou ka fè konfyans se patizan Guy yo ki bloke wout la, ki di yo pap fè 7 fevriye avèk CPT sa k gen la a, avèk magouyè sa yo, yo bloke, yo di anwo pa monte, anba pa desann. Donk, daprè enfòmasyon ke nou rekeyi, ta sanble gen yon machin paryaj pa m ki t ap travèse, ki t ap tante travèse. Donk, yo sezi machin nan, yo kwaze machin nan nan lari an. Epi, il semblerait que yo te gen zam nan machin nan, te gen yon zam nan machin nan, m pa ko konnen. Otomatikman, machin sa yo, yo pa janm pa gen zam ladan pou yo sekirize yo, enstitisyon an byen si. E yo fè mwen konnen yo ta pran zam nan tou. E daprè lòt sous ke nou konfime ankò, te gen yon moto dèyè yon machin, yo pran kle a, yo pran moto a. Lòt bagay ankò, e lapolis genlè vin entèvni. Kote lapolis vin entèvni, genlè gen echanj tir antre lapolis e mesye yo. Donk se sa bagay la ye. Donk jiskaprezan nou rete an atant. N ap swiv, n ap tann dènye enfòmasyon pou sware sila. Bon, se konsa bagay la ye la, e lan depatman Grandans, e ke bagay la vrèman chofe lan Kafou Zaboka, lan antre Pestel, donk ant patizan senatè Guy Philippe yo, chèf revolisyon an, ak lapolis, e se kout zam ki mare kote n ap pale avè w pou jodi vandredi 6 fevriye, e gen motosiklèt ki pran, gen valiz moun yo vòlò, genyen lajan moun yo pran, gen kle motosiklèt yo pran, gen gon machin tou yo sezi machin nan, yo bare l lan lari a, e machin nan daprè zam, daprè sa on sous di radyo televizyonè, te gen on zam nan machin nan, kòmkwa patizan e chèf revolisyon an pran zam nan, patizan senatè Guy Philippe. Alò, e daprè enfòmasyon ki vin jwenn radyo televizyonè, donk, e konsa bagay la ye pou jodi vandredi 6 fevriye 2026. Èske e revolisyon an ki kòmanse nan Kafou Zaboka 6 fevriye, nou pa konnen, men aktyèlman la, kote n ap pale la, e gwo dezòd ki genyen, alò, nou pa ka di dezòd, ou ka di batay tou, ant Kafou Zaboka ak komisarya e polis Pestèl yo. Dakò? Nou mande w pataje, like, fè kòmantè e bay videyo a. E donk, renmen videyo a, epi pataje l, e fè kòmantè, follow paj Facebook Radyo Televizyonè. Nou envite w tou pou abòne sou YouTube. Mèsi, renmen videyo a. Orevwa tout moun.